Sa k ap fèt guys, Williamson, jodi an m vle pataje yon bagay ke m aprann, ke m t ap renmen pataje l konsa yon moun ka aprann paske m viv li, m panse l vrèman enpòtan pou n pote atansyon sou sa. Anpil fwa nan vi n, nou konn tèlman chèche fè moun plezi, nou bliye objektif nou, nou bliye pasyon n, nou bliye fokis nou. Ann di konsa ou pral Kafou, ou sou yon motosiklèt. Ou pral Kafou, ou kite lakay ou a 2 zè, ou dwe rive Kafou a 4 è. So gen moun k ap rele w k ap di Williamson oubyen k ap rele w k ap di Hey John, pase pran yon gode dlo m mwen Matisan. Pase pran yon Coca-Cola pou mwen Fontamara. So ou ka tèlman pase pran, pase pran, ou vin bliye fokis ou. Ou vin bliye kote ou prale. Ou vin bliye tout bagay sa yo. So, m pa pataje nan, m pa pataje mesaj sa nan objektif pou pa rann moun sèvis. Men m pataje l nan objektif pou w konprann ke ou gen yon fokis, ou gen yon kote w vle ale. Paske si n rete fokis, l ap difisil pou n fè moun plezi. Gen yon moun ki ekri m ki di, Williamson, m pa t panse se sa k te ka rive, se sa k te ka rive. Rezon an se paske moun sa bezwen m fè yon bagay pou li ke m poko ka fè. Ou wè sa m vle di w? Yon bagay ke m poko ka fè. Lefètke m poko ka fè l, ou ka parèt move moun pou moun. So anpil fwa nan lavi w, on moun ka mande pou w fè on bagay pou yo, lefètke w pa fè l, ou vin parèt pi move moun. Rezon an se paske w pa t fè l plezi. M vle n pran sa o serye. Lè n pase tout vi n nan fè moun plezi, nou bliye fokis nou, nou bliye kote n prale, nou bliye detèminasyon n. Paske anpil moun ap vin sou nou, y ap mande n pou n fè sa, pou n fè sa. Men, nou gen yon fokis, nou gen yon detèminasyon, nou gen yon destinasyon. Èske sa y ap mande pou n fè a, èske l konpatib ansanm avèk kote n prale a, ansanm avèk fokis nou? So, sonje sa, lavi a, li fèt pou n sèvi tout moun. Men gen yon bagay ki rele fè moun plezi, ke n pèdi tout tan n ladan, ke n bliye pwòp tèt pa n. So, ann rete fokis nan objektif nou yo, rete fokis nan vizyon nou, nan misyon nou, nan pasyon nou. Moun ka fache, moun ka pa kontan, men sonje, y ap kontan alavni, paske w te fokis. E lè w fokis, pyès bagay pa ka deranje w, pyès bagay pa ka ebranle w. So pase plis tan nan objektif ou, nan pasyon w, rete fokis, e ann sispann fè moun plezi. Paske nou dwe sispann fè moun plezi pou n ka fokis sou rèv nou yo e pou n ka reyalize yo. Mèsi, bon dimanch.